Baby, toujou gen kèk ide fo k ap pataje sou kesyon maryaj la. Èske maten an ou kapab vin fè kèk eklèsisman pou fan nou yo? Se toujou yon plezi a chak fwa nou jwenn opòtinite pou nou pote bèl videyo sa yo pou ou. Toujou gen kèk ide fo k ap sikile sou maryaj la. Men, jodi a m pote kèk pou nou ak kijan pou nou fè fas avè yo ak kèk vèsè biblik. Premye ide fo ki toujou ap sikile sou maryaj, premyeman, maryaj la toujou fasil. Se sa yo toujou di. Okontrè de tande, tande tout de gran e gen moun ki panse lè ou marye tout bagay ap fasil epi kè kontan ap toujou la. Sepandan, sa se yon ide fo. Maryaj mande travay, sakrifis, ak pasyans. Tout relasyon gen defi, menm nan maryaj. Vèsè pou m kouri sa m di a, 1 Korentyen 7 vèsè 28 di, Men, si ou marye, ou pa fè peche. Si yon jèn fi marye, li pa fè peche. Men, moun ki marye a ap gen pwoblèm nan lavi yo. Epi mwen ta vle fè w evite pwoblèm sa yo. Paske sa montre ke menm nan maryaj ap gen pwoblèm ki ka parèt, men ou dwe pare pou fè fas ak yo ak matirite, ak lafwa. 2, Lanmou nan maryaj dwe toujou san kondisyon. Sa se yon fo ide ki toujou ap sikile sou maryaj. Gen anpil moun ki panse lanmou nan maryaj dwe toujou pafè, san konfli, men lanmou nan maryaj mande efò kontinyèl. Patnè yo dwe toujou travay sou fason pou bay ak resevwa lanmou. Paske lanmou sa a bezwen kenbe nan aksyon ak pwomès. Vèsè pou m kore sa, sa m di a, Efezyen 5 vèsè 25 di, Mari yo renmen madanm nou menm jan Kris te renmen legliz la e li bay tèt li pou li. Sa montre ke lanmou nan maryaj la se yon lanmou sakrifis ak devouman. Li mande travay chak jou pou pran swen relasyon an. 3, Kòm fo ide k ap sikile sou maryaj, maryaj ap rezoud tout pwoblèm pèsonèl. Yon lòt ide fo ki egziste se panse ke maryaj ap rezoud tout pwoblèm yon moun. Anpil moun kwè ke yon fwa yo marye, yo p ap santi solitid ankò, oswa pwoblèm emosyonèl yo ap disparèt. M pral kore sa m di a avèk yon vèsè. Pwovèb 4 vèsè 23, Veye sou kè ou ak anpil atansyon paske se la sous lavi a sòti. Sa raple ke yon moun dwe veye sou pwòp kè l ak kwasans pèsonèl li avan ak pandan maryaj. Katriyèm fo ide ki toujou sikile sou maryaj, maryaj ap toujou fè moun kontan. Gen moun ki kwè ke maryaj ap garanti kontantman chak jou. Sepandan, menm nan yon bon maryaj, pral gen moman difisil. Kè kontan pa depan sèlman de maryaj, men de koneksyon espirityèl ak kijan chak moun jere relasyon yo. Egzak. Vèsè biblik pou n kore sa n di a. Filipyen 4 vèsè 11, li di konsa, Mwen te aprann pou m satisfè nan nenpòt sitiyasyon mwen ye. Vèsè sa a montre enpòtans jwenn kontantman ak lapè andedan tèt ou nan nenpòt sitiyasyon e pa jis depan de maryaj. Ou menm ki ta renmen konnen plis, paske gen plis, e nou tande anpil. Mèsi a ou menm ki te pran san w pou te gade videyo sa. Tchaw, yon lòt fwa, n a wè ankò.